Non, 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 pa bezwen siyen pou li. Pa bezwen siyen pou li, cheri. Non. Komisè, pase lòt bò a tou, komisè. Cheri, men mwen di w pa bezwen siyen pou li. Komisè, pase lòt bò a tou. Komisè, pase lòt bò a tou, wi. N ap tounen, n ap tounen. N ap tounen. Desizyon an pran, se ke se pakè a dezòmè k ap bay kat la. De fason pou nou kapab pran responsabilite nou, si sa mal pase, pou nou konnen ki jan l fè mal pase. Donk, mwen anchaje, lè m pa bay kat la, se komisè ki k ap bay li. La kesyon X oubyen Y ap bay kat la, dezòmè bagay sa fini. Kat la dwe al jwenn dirèkteman popilasyon an. Si gen 154, alarigè m di nèg yo, yo ka pran 10 kat ladan l pou ti fanmi yo, ti zanmi yo. Nèg yo presire direktè imigrasyon an. Chak jou, yon seri de otorite ap voye 10, 15, 20 moun ba li. Donk, misye pa gen le chwa, li oblije koube avèk nèg yo, paske nèg yo swadizan di yo fò nan politik la. Alòske nou menm, lè kat yo nan men nou, di nèg yo lè yo bezwen kat la, y a vin pran l nan men nou, nou menm. Lapolis pa nan kesyon distribiye kat ankò? E lapolis pa t janm te ladan l. Sa k pase? Lapolis pa t janm te ladan l, lapolis te la pou garanti perimèt sekirite a. Ok? Lapolis pa t janm te nan distribiye kat. Men, komisè, kòman envitasyon an ye pou jodi a la? E maten an la, nan kèlke zè ankò, nan kèlke minit ankò, direktè a ap gen pou l prezante. Ok? L ap gen pou l prezante, se evidan, fòk li parèt. Men èske prezans ou nan pakè a la pa fè pou moun k ap tande, k ap gade la, di ke gen yon antant ki ta gen antre nou avèk direktè a? Depi yè swa, direktè a te voye 154 ban nou pou n te vin distribiye maten an, ki se youn nan premye pwoblèm nan kesyon imigrasyon an. Wa imajine w gen 154 ki bay, ou an senkyèm nan liy nan, ou pa jwenn kat. Maten an la, nou gentan bay deja 100 kat, men rès kat yo nan pòch mwen. Donk nou kenbe l, sa se pou moun petèt nou ka bay fanm ansent, moun ki andikape, kokobe, mwayennan rès kat sa yo n ap bay yo. E tout moun sa yo ap pase maten an. Èske direktè ap toujou reprezante nan biwo? Wi, l ap prezante maten an. A ki lè? L ap prezante a 10 è. Nou konnen te gen yon sitiyasyon ki te pase yè nan imigrasyon kote genyen plizyè anplwaye yo menm ki ap pwoteste pa rapò avèk youn ladan yo ki te viktim, ki te viktim. Kòman sa ye komisè? E pakè a deja an branl dèyè tip sa ki te rale zam li, ki tire sou tèt anplwaye imigrasyon an. Se tris, se absid. E enfòmasyon ke m genyen se yon anplwaye ona. Donk pou kèlkeswa rezon an, yon nèg pa ka rale zam ou pou ap fè yon nèg menas. E yo p ap met manda dèyè misye, misye achte feye mot pou arete misye an pèsòn. E m ap arete l, kèlkeswa jan sa ye. E direktè imigrasyon an, anplwaye imigrasyon yo, Miragwàn yo, yo pa de moun k ap fè rakèt pou te avèk yon nèg. Nèg k ap fè rakèt yo, se otorite a yo k ap pran 10 kat, k ap pran 20 kat. Swa yo di yo bay fanmi yo, oubyen y ap vann kat la yo. Men, m pa gen plent kòm direktè imigrasyon an, kòm nèg k ap vann kat. M pa gen plent kòm okenn anplwaye isi a la k ap fè bras, k ap fè dil. Donk, si ou moun la, ou vin la, ou bezwen rantre, ou pa ka rantre, anplwaye yo bloke w, se pa anplwaye yo bloke w, se lapolis ki bloke w, se lajistis ki bloke w. Ou pa ka tann lè anplwaye a sot deyò pou w ap rale zam sou li, pou w ap ba l presyon. Donk se lapolis ki konn fè sa? Non, se pa lapolis. Se pa lapolis, nèg ki rale zam ki tire sou anplwaye a, se yon anplwaye ONA li ye. Donk fòk misye di m kote l jwenn zam sa a, fò l di m kiyès ki ba l zam sa a. Men se anplwaye ONA li ye, sekirite. Menm si se sekirite ONA. Se sekirite ONA, men l pa sekirite lari a. Sa li fè la ak zam li? Hein? Èske w ap ka arete? Pa pale pawòl sa a, konpè. Pa pale pawòl pa ka arete a. Ki m fè pa ka arete la? M se yon komisè gouvènman m pa ka arete la. Men kote l? Non men fò l arete men. Pou sa w pa met yon manda lapolis? Men ou di mwen, ban m ba l ou. Nèg la gen dwa pa arete, men fò l al jwenn yon antant avèk moun ke l te rale zam sou li a. Poukisa w pa di lapolis ki arete l? Isi, yon nèg ki gen zam nan men l, k ap bay presyon, k ap tire sou tèt moun, menm si w jwenn antant ak moun nan, fòk pakè a arete w. Poukisa w pa di e lapolis ki arete l, ou di se a men pa w ou vle arete l menm? Paske se mwen vle arete l, paske nèg ki gen zam yo, e mwen ki chwazi al arete yo. Paske mwen renmen lè se mwen k al arete yo, pou m ka fè afwontman. Sa, afwontman? Ba, m konnen, nèg la gen zam nan men l wi. Bon, si m voye lapolis la, y a tou yon voye l se sou kont mwen. Si l pa ta deside ki dwa arete l, sa k ka pase? M ap arete l, men lè y pa ka arete l la. A, zam nèg la genyen an, w ap tande m, li ka toujou genyen l pou l ba moun presyon nan lari a. Men komisè gouvènman an parèt. Li mande w pou w depoze zam, w a depoze zam nan e si w vle. Ou pa oblije depoze l. E si w vle depoze l, w a depoze l. Ou la pou jiskilè? E mwen la jiska 4 è jodi a. E si w pa ta la, kiyès ki ka kenbe pou ou, pou ki ta fè? M ap gen komisè Guy k ap ranplase m. M ap gen delege depatmantal la ki kanpe la, ki di m l ap pran relèv kote ke li p ap nan zanmitay, li p ap nan vagabondaj. E m swete delege a pran responsablite l nan sa k ap fèt la. La kesyon 10 pou nèg yo, 0 pou pèp la, m di fòk li fini. Si ta gen yon deriv kounye a la, ou menm w ap pran responsabilite w nèt? Si gen yon deriv, n ap rele lapolis. Si gon deriv, gen pwoblèm. E lapolis, ban m pale w, pou gen pwoblèm, fòk kat la mal bay. Men si kat la byen bay, tout moun jwenn kat, ki pwoblèm ou panse k ap genyen? Kat la byen bay, tout moun jwenn kat. Ki pwoblèm ou panse k ap genyen kounye a? Di m. Se paske kat la mal bay, wi. Se paske nèg yo fè dizap kat la, popilasyon an pa jwenn kat la k fè yo fache. Men depi moun yo gen kat nan men yo, sa k pase, ki pwoblèm ki genyen? Apa tout moun la, y ap vake a okipasyon yo. Moun ki gen kat nan men yo kounye a la, yo ka al manje, yo ka al bwè. Kijan w pral rezoud oke a kounye a la, e poutèt sa ou rele? Kesyon oke a deja rezoud, paske direktè a te gentan antann li ak moun yo, tout moun ki te gen oke a yo, li mete sou yo. Men gen moun ki pa t la tou, ki gen oke, ki pa. Moun ki pa t la yo, ki gen oke yo, yo pral ale kot direktè a, si yo vle, m ap ba yo viza pou yo al nan kare direktè a, pou direktè a met oke sou yo. Paske yo pa ka fin pran lajan moun nan men moun yo, lè fini pou y ap di oke sa a pa bon ankò. Mèsi. Mèsi anpil. Moun ki nan liy pa jwenn epi yo menm y ap kanpe. Gade de pwoblèm mesye. Menm ranje bay dosye w la nou k ap fè. Men papa la. Se yon bagay konsa l ye. Wi, wi. Wi, wi. Sa l ye. Non, madam, non. Men mwen pa la. Wi, wi. Bay komisè nimewo 1 an pase. Moun ki nan liy yo, moun ki nan liy yo. Èske moun sa yo nan liy? Men mwen, men mwen, men mwen. Non, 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 Moun sa pa nan liy. Komisè. Onorab. Moun ki nan liy pa jwenn epi yo menm y ap kanpe. Gade de pwoblèm mesye. Menm ranje bay dosye w la nou k ap fè. Men papa la. Se yon bagay konsa l ye. Wi, wi. Wi, wi. Sa l ye. Non, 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 pa bezwen siyen pou cheri. Non. Pase lòt bò a tou, komisè. Cheri, men mwen di w pa bezwen siyen pou cheri. Komisè, pase lòt bò a tou. Komisè, pase lòt bò a tou, wi. N ap tounen, n ap tounen.